Bonjou ou bonswa entènèt, mwen se Renelson Valier. E nap pwofite diw pa bliye pataje, abòne, like chanèl nou an. Epi pa bliye gade videyo nou yo jiska lafen. Menm jan ke nan videyo semèn pase a, mwen te pale w kòman, ki dat, ki jou wap ka resevwa 600 reais gouvènman leta brezilyen ap bay la. Nou gen yon prèv pou n pwouve w ke sa li reyèl. Ou menm ki nan sit la oubyen ki te fè kadas ou a sou aplikasyon an, W ap wè, lè w antre CPF ou an, kòd y ap voye ba ou sou telefòn ou an, w ap antre li, ki se yon kòd 4 chif. Si ou poko jwenn kòb ou a, w ap wè l make analiz. Em análise. Si tou kòb ou a li deja disponib, aplikasyon an ap ekri otomatikman aprovado. Il suffit ke li apwouve, si ou gen kont swa nan Caixa oubyen Banco do Brasil, verifye kont ou paske lajan an li deja disponib. Si ou pa gen kont nan yonn nan 2 bank sa yo ke m pale w lan, ou mèt ale a la rechèch ou yon kote ki gen yon Otelica oubyen yon bank Caixa, al avèk RG w, CPF ou, ou mèt al dèyè kòb lan. Paske, jan m te di w li nan videyo avan yè lan, kòb lan, tout moun, gouvèneman te avize tout moun ap resevwa premye pasèl yo a jodi an, ki se vandredi an, ki se premye pasèl lan. Pa bliye, ale kouri vit verifye si kòb ou an li deja la. Mwen menm pa m nan li deja la. Talè, mwen pral pwouve w sa nan fen videyo a ke pa m nan li deja nan kont mwen.